Ou kapab fè aplikasyon pou rezidans ou Sendomeng pou kò w. Ok? Ou menm k ap viv Sendomeng, ou kapab fè aplikasyon pou rezidans ou pou kont ou. Li enpòtan pou nou fè rechèch, pou nou konnen anpil bagay. Se pa sèlman ret ap voye moute, ap tann e rezilta, pale, pale anpil, men li enpòtan pou nou fè rechèch pou kont nou, pou nou kapab konnen yon seri de bagay. Bonjou, bonswa, tout fanatik Evel Michel yo, sa pral depan de lè ke ou rankontre avèk videyo sa. E, n ap mande w, desann anba videyo an, sou lamen dwat, w ap wè kote ki make abòne a. Pa neglije abòne paske e gen anpil bagay ou pat konnen, w ap kapab konnen yo anba videyo sa. E sou lamen goch lan, w ap wè ti pous dwèt la, teke l. Ni abòne, ni like, sa p ap koute w anyen. Èske w la? Men, e se fanmi an, w ap grandi, alò se byen. N ap ba w ti tan pou fè sa, pou abòne epi pou like videyo an. Si w te gentan abòne deja, w ap sèlman ale sou lamen goch, w ap teke ti pous dwèt la, epi w like, epi vin tande enfòmasyon k ap bon pou ou. Wi, pa bliye mwen di nou, ou kapab fè aplikasyon pou rezidans ou Sendomeng pou kò w. E avan ke nou di w kisa w ap bezwen, alò nou pral di w, ou sipoze konnen ki tip de rezidans ki genyen. Ok? Ki tip de rezidans ki genyen? Paske gen anpil rezidans. Lè yo pale de rezidans, gen anpil rezidans. Pami tout rezidans sa yo, la ou menm w ap kapab e gade pou wè ki rezidans k ap pi fasil pou ou, ki rezidans k ap pi bon pou ou. Se sa nou bezwen konnen. Èske nou la? Li enpòtan pami tout rezidans yo pou wè kiyès k ap bon pou ou. E se sa k fè nou vini avèk diferan tip de rezidans. Ok? Nou vini avèk diferan tip de rezidans yo pou ou jodi an. Ou lè sa ou menm ou pral wè pami tout rezidans sa yo, ki rezidans k ap bon pou ou. Paske chak jou nou tande ap pale de pèmi de travay, nou tande ap pale de rezidans, men nou pa janm kapab konn diferan tip de rezidans yo. Ebyen, e, jodi an la, nou pral ba w diferan tip de rezidans yo. E, nou gen rezidans RTD. Tande byen wi. Nou gen rezidans RTD. Rezidans sa a se pou moun ki gen biznis. Ok? Nou gen rezidans RTD, se rezidans pou moun ki gen biznis. Pa egzanp, moun nan te deja gen ti kòb li depi Ayiti, ok? Li menm se biznis li vin fè isi a, li vin envesti, ebyen moun sa li menm li kapab fè yon demand e rezidans RTD. Moun sa a, l ap bezwen yon viza NM. Ok? Moun sa a, l ap bezwen yon viza NM. Pou moun k ap fè aplikasyon pou rezidans RTD. M ap byen pran san m pou m ba nou enfòmasyon an. Paske se pou nou, se pou sa m ap fè rechèch yo. Ok? E dezyèmman, nou genyen rezidans RT3. Pran kaye nou wi. Vin pran nòt. Ok? Pran kaye w, pran plim ou, vin pran nòt. Nou gen rezidans RT3. Rezidans RT3, yon moun ki vini avèk yon kontra, ok? Rezidans RT3 se pou yon moun ki antre an Repiblik Dominiken avèk yon kontra. Ok? Pa egzanp, yon teknisyen, plonbri, eksetera. Pou nou kapab dekòtike sa a pou ou, pou rezidans RT3 a, e nèg la se yon enjenyè l ye, ebyen, yon konpayi isi a la, e siyen yon kontra ansanm avèk li, nèg la se yon plonbri, li se yon elektrisite, ebyen, yo siyen yon kontra avèk misye, avèk moun sa a, enjenyè sa a, plonbri sa a, elektrisite sa a, pou l vini Repiblik Dominiken, ebyen, moun sa a li menm, li kapab jwenn yon rezidans RT3. Ebyen, moun sa a li menm, l ap kapab aplike viza NM nan. Ok? Viza NM nan. E twazyèmman, nou gen rezidans RT4. Pran nòt. Rezidans RT4. Pou rezidans RT4 la li menm, rezidans sa li menm se pou relijyon yo. Ok? Rezidans RT4 la se pou moun relijyon yo. Paske nou souvan wè yon ekip moun e nan peyi a, pastè yo, e moun nou wè k ap preche yo, sa vle di pati moun relijyon yo, moun sa yo, ou kapab jwenn yo gen yon rezidans RT4. Nou genyen rezidans RT7. Tande byen wi. Nou genyen rezidans RT7. Rezidans RT7, se pou moun ki gen rezidans RT4. Eske nou la? Rezidans RT7 la li menm se pou moun ki gen rezidans RT4. Alò, nou te pale w, nou te di w, rezidans RT4 la se pou relijyon, ebyen yo di w rezidans RT7 la se pou moun ki gen rezidans RT4. Pa egzanp, yon pastè ki gen rezidans RT4, paske nou gentan konnen pastè a li menm se relijyon, e li enplante pou l fè legliz, ebyen pastè sa a li menm, misye, misyonè yo, ou tande, pastè sa a ki gen rezidans RT4 la, ebyen misyonè yo ki ansanm avèk li a, ki anba l la, ebyen moun sa yo yo menm, e yo ap jwenn yon rezidans RT7. Sa vle di, pastè a li menm, li kapab, ki gen rezidans RT4 la, li kapab solisite rezidans RT7 la pou fidèl yo. Ok? Fidèl yo yo menm, yo kapab benefisye yon rezidans RT7, paske rezidans RT7 la li menm, li soti andedan rezidans RT4 la. Paske se RT4 la li menm ki pral finansye rezidans RT7 la. Eske nou la? Eske nou byen pran san nou pou nou tande sa ke m ap di nou an? Diferans e diferan tip de rezidans m ap bay la. Jiska prezan, n ap frape. Nou genyen rezidans RT9. Byen pran san nou, tande, gade videyo a, regade l, regade l ankò. W a chwe m di nou pou nou kapab wè ki rezidans nou kapab solisite pou kont nou e nou wè nou kapab solisite k ap pi bon pou nou. Paske pami tout rezidans sa yo, n ap wè kiyès ki ka pi bon pou nou paske nou pa t janm konn diferans ki gen antre tip de rezidans sa yo. Yap, nou retounen nan 5 la ankò. Rezidans RT9. Pran plim ou. Rezidans RT9. Rezidans RT9 se pou moun ki te nan plan an. Ayayay. Ou pantan wi la. Gen anpil moun ki gen rezidans sa a nan men l, li pa, li menm, menm non rezidans la li pa t menm konnen menm. Sèlman l wè e ti katon an nan men l lan, li wè l make rezidans. Dja li konnen li gen rezidans men li pa t janm pote atansyon pou l konnen diferan tip de rezidans yo. Ebyen, nou gen rezidans RT9, se pou moun ki te nan plan an. Ebyen, moun ki te nan plan an, yo chanje pèmi de travay la an rezidans RT9. Ok? Ou ka wè moun nan li menm li te nan plan an, epi apre sa, ou tande moun nan gen rezidans. Ebyen, se kanè sa a, yo chanje l an rezidans RT9. Epi, w ap fasil wè, e rezidans sa a, yo tou bay moun nan l avèk yon sè dola. Ok? W ap fasil wè, yo bay moun sa a, rezidans sa a, avèk yon sè dola. E anpil moun ki te gen ti kanè, ou wè yo chanje ti kanè a, lè w gade ou wè yo pa ba w ti kanè ankò, ou wè yo ba w yon rezidans. E l fasil tou, pandan yo ba w rezidans lan, ou wè yo ba w yon sè dola tou. Ok, rezidans sa li menm, li se rezidans RT9. Èske w la? E si w pa t nan plan an, ou pa t gen yon rezidans menm. Tande byen wi. Si w pa t nan plan an, epi ou pa t gen yon rezidans menm, ou pral fè demand, ou pral fè demand lan, ou gen yon viza RS ok si w pat nan plan menm pou te jwenn e pou yo te baw rezidans RT 9 la ebyen ou pral degaje w pou gen yon viza RS ok ou pral fè demand ou pral degaje w pou gen yon viza RS ebyen lè w pale de viza RS se viza rezidans èske w la? Viza RS la se viza rezidans. Èske nou la? W ap wè nan pèmi de travay la, nan pèmi de travay la mwen te pale nou de viza travay. Ok? Nan pèmi de travay la m te pale w de viza travay. Men la, e mwen pale ou de Viza RS ki se viza rezidans. Èske nou la? E bagay yo, bagay yo anpil. E bagay yo mande, fòk ou fè rechèch pou yo. Fòk ou konnen yo. E fòk ou aprann yo pou mete yo an aplikasyon. Èske w la? Bon! E n ap gen pou n vini avèk yon n ap gen pou nou vini avèk yon videyo pou ou pou nou di ou ki pyès w ap bezwen pou genyen viza RT 9 la ok paske nou pa vle videyo a twò long paske videyo a gentan pase a nenpòt 14 prèske nan 15 minit n ap gen pou nou fè yon videyo pou ou pou nou di ou kisa w ap bezwen pou genyen viza RT 9 la paske nou pa vle videyo a twòp twòp twò long e aranje ou n ap vin avèk videyo sa pou ou. Ebyen, si w te renmen e enfòmasyon sa m te pote pou ou an, diferan tip de viza m te pote, e rezidans la m te pote pou ou an, Bay videyo a yon like, epi sonje pou desann anba videyo a sou lamen dwat pou w abòne. Lè ke nou pral vini avèk pyès, ki pyès w ap bezwen pou genyen rezidans RT9 la. Ok, pou genyen rezidans RT9 la, pou pa bliye, pou pa pèdi videyo sa. Paske depi w abòne, depi m lage videyo a panm, depi w gen entènèt, w ap tou wè l moute sou YouTube ou, depi w annik ouvri pati YouTube ou la. Ok, se sa k fè m ap toujou di nou, abòne, enfòmasyon sa yo, pou nou pa rate yo. Èske nou la? E mesye dam paspò mwen yo, nou pa bezwen enkyete nou. M ap toujou frape pou nou. E m ap toujou mande pou nou pase nan konsil kote nou te kouche paspò yo. Pou nou retire paspò nou yo, retire kat elektoral nou yo. Paske gen yon bagay ki ka pase la. E si w pa gen youn de bagay sa yo, li kapab tris pou ou, e lè sa a, ou menm a pwòp tèt ou, ou pral jije kont ke ou se yon moun ki lòk, paske ou pa ka pa gen pyès, ok, ou pa ka pa gen yon paspò, sa ka rive ou gen dwa pa gen kòb la pou fè paspò a, men kat elektoral la yo fè l gratis, ok, pou nou ta wè yo pral remete plan an ankò, ou menm poutèt pyès ou pa ka patisipe. E pase nan konsil lan, ou menm ki te fè paspò 2023, e ki te fè kat elektoral ou, pase al chèche kat elektoral ou, al chache paspò ou. Ou menm ki te fè paspò ou janvye, fevriye, e mwa 2024, pase al chèche paspò ou. Paske gen yon lapli ki ka tonbe, pou kapab jwenn yon kote pou pare. Èske w la? Pawòl granmoun. Mezanmi pa bliye,